salye zanmi, fanatik Spotmak k ap swiv nou tout kote dans le monde. E jodi a, nou kontan ankò pou nou rejwenn ou sou Haiti TV. E ou menm ki nan peyi Chili, Brezil, Ajantin, nou di w mèsi paske w rete fidèl avèk show prefere w lan ki se Spotmak. E nou konnen sa k fè fòs yon show, se jan moun gade l, se jan moun pale de li e pataje l avèk lòt moun k ap swiv show yo. Donk jounen jodi a, nou di w mèsi pou tout sa yo. Non pa m se Stéphane Guillaume, kòm nou konnen deja, se mwen ak Odilon Murat ki toujou pote show sa a pou nou. E jodi a nou gen yon lòt guest ki vrèman enpòtan, m panse ke nou pa ko janm wè deja. E jodi a nou pral fè show a diferan. Show a pral diferan, e ke nou pa, avan nou mennen guest lan ba ou, ann salye Roody, kòman nou ye, kòman tout bagay ye? E Steph, m salye w, m salye tout zanmi telespektatè k branche Haiti TV nan moman la, nan show ke yo renmen anpil la ki se Sport Mag Man, on show ki pa kòm lèzòt. Tankou jan Steph sot di l, nou salye tout moun, tout fidèl oditè, oditris ki fè show sa a, sa l ye jounen jodi a. Steph, se yon plezi. Kòman semèn nan te ye? Kòman wikenn ou te ye alò? E se yon nouvèl semèn, kòman bagay yo ye menn? Monchè, tout bagay trè byen, tout bagay trè byen, nou pase yon bon wikenn, ou konnen, avèk nan ti pati coaching lan, m te la avèk ekip FC Barcelone nan. E timoun m ap deraje ase byen, men jounen jodi a, nou gen posibilite pou nou rejwenn sa ke n renmen fè an, ki se pale de Sport Mag kounye a. Sport Mag, e m panse vrèman k ap mache trè byen, anpil moun ap pale de show sa a. Monchè, m kapab di w jiskaprezan m satisfè de travay ke n ap fè a. Nou jis rete anpil travay ankò pou n kontinye fè pou n ede espò a avanse. Alò, Stéphane, tankou jan w di la, nou ap travay, men nou poko rive okenn kote menn, paske travay la fèk kòmanse. N ap travay menn, paske se yon devwa, se yon bagay nou bay tèt nou menn pou n travay pou le sport haïtien. Nou te konn jwe l, men mentnan n ap fè yon lòt travay ladan l. Alò, m raple e zanmi k ap gade show sa, show sa l rann posib gras a T-Mobile. T-Mobile, gwo konpayi telefòn peyi sa menn ki aksepte anbrase sa k ap fèt la paske yo konn le goût du bon. Yo wè se yon bagay de bòn kalite k ap fèt, yo aksepte mache avè n. Alò, ou menm ki se yon biznisman, ou menm ki ta renmen sipòte sa k ap fèt la, ou menm ki ta renmen met men nan pat la pou w ede spò ayisyen avanse vè lavan, ou ka rejwenn nou, ou ka rele nimewo ou pral wè anba ekran an, rele televizyon an, rele direktè televizyon an, di l ou ta renmen sipòte Sport Mag, ou ta renmen pouse n ale vè lavan pou n kapab avanse avèk bèl segman sa, avèk bèl pwogram sa. Steph, m ap kite w prezante gwo tonton guest sa n gen avè n jodi a. Se pa yon bagay ki fasil, men se yon zanmi, se yon moun ki jwe jwèt la menm jan avè n, nou pral fè yon ti dyalòg. M pa menm ka rele sa entèvyou, men yon ti chita pale, yon ti chita pale, nou kwaze, nou nan baz nou, fè menm bagay yo. Men sèlman gen de twa ti kamera la. M ap kite yon bagay pou demen, pou gwo guest sa, paske e demen lè l pa jou ankò, dimwen se pitit li ap gade, fanmi l ap gade, a wè gen moun ki te panse avè l, te gen moun ki te valorize travay li, men se Y ap wè sa, se non sèlman y ap wè sa, epi se yon bagay ki pral rete grave, nan, paske ou menm ki p ap gen posibilite pou gade show sa sou Haiti TV, ebyen ou pral nan chanèl YouTube nou, kote ke tout show nou yo disponib, ki se Haiti TV Sport Mag. Ebyen, nou p ap ret anpil, nou prale dirèkteman sou guest nou, ki se Wisline Dolcé. Wisline, kòman w ye, kòman tout bagay ye? Bon, juste avant Stéphane, Stéphane ou di, mwen salye nou, mwen di bonjou. Answit, mwen remèsye Bondye epi fanmi mwen, sitou manman m, epi mennaj mwen. So, mwen di nou mèsi, Stéphane sitou ki te chwazi envite m nan show a. Se pa yon bagay ki osi fasil, sitou pou foutbòl feminen. Men, ou te envite m kanmenm. Mwen trè byen gras a Dye. Jiskaprezan mwen la e mwen trè kontan avè nou maten an. Nou kontan pou nou gen avèk ou. Pa bliye se, wi, se mwen ki te apwoche w, men se nou toulède a ki te gade ki moun ki gen nan lis nou, jiskaske nou gen chans rive sou ou. Bon, jounen jodi a, nou gen chans gen ou nan show an. Ebyen, Wisline, se kiyès ki Wisline nan menm? Ki laj Wisline? Ki bon non Wisline? Èske sa m te di a se te bon non an oubyen? A vrè di, Wisline Dolcé, se yon moun ki trè senp, trè senpa. Se yon moun a vrè di ki trè serye tou. E bon, Wisline pa gen anpil laj ase, sof ke li gen 30 an. Oh, 30 an, daj. Timoun toujou. Mwen panse sa, m panse w nan 15 an, 14, 15 an. 14, 15 an. Se lè m p ap ba w manti, m fè 30 an. 30 an. Sa w ap manje menm, pitit? Petèt ke spò a ki fè m jèn konsa. Se jèn. Kè w kontan, en? Wi, kè w kontan. Se sa. Mwen, m panse w timoun 16 an, en? M nan yon fanmi ki gen 4 pitit. Mwen se marasa avèk yon gason. Oh, bon. Waw, marasa. Atansyon, pa mare, wi. Mare m la, non, wi. Mwen se sèl moun ki jwe foutbòl tou nan fanmi an e m pa t regrèt nan vi m ke m te fè spò sa. Se yon spò ki fè moun konn moun trè byen e ki fè w vin pi sivilize nan vi w. So, m panse ase wi, se yon moun ki cool, ki renmen koulè jòn, sa fè l menm li chwazi jwe nan Tigres Tigers pou lavi l. Se klèb de kè m. So, Apa de sa, sa Christine nan. Joram nan, trè relax. Tout à fait. Alò, mezanmi, ou menm ki fèk branche Haiti TV, jodi a, nou fè yon lòt bagay, nou mennen yon jwez. Premye fwa, premye fwa ke nou fè sa. Epi tou, m pa kwè gen lòt emisyon ki bay, sitou nan yon peyi kote ke yo pa bay fi valè, yo pa bay, yo pa, egzakteman, epi sitou, medam k ap fè spò yo, m pa kwè yo ba yo valè an Ayiti ditou. Donk, se nou menm, se sa ke nou fè, nou vin avèk sa. Alò, m panse ke E se yon gwo guest, lè Stéphane di m sa, m di Stéphane wi fò n fè l, anpil sakrifis fèt pou n la jodi a, pou n vin prezante e bèl madam sa, e gwo atlèt sa ki se yon jwez. Alò, e Wisline, ou soti nan yon fanmi ki vrèman modès, 4 pitit, ou se yon marasa, men kisa ki ta pral fè w chwazi pou jwe foutbòl, paske le pli souvan an Ayiti, lè yon fanm jwe foutbòl an Ayiti, yo di, a monchè, yon mal gason, e bagay, sesi, sela. E èske ou pa t gen okenn pwoblèm? Kisa ki ta pral fè w chwazi pou jwe foutbòl menm? Bon, chans mwen te genyen, à vrai dire, chans mwen te genyen nan vi mwen, fanmi mwen renmen foutbòl, papa m sitou, li renmen foutbòl, tout rèv li, se kòmsi, kilè pou pitit mwen ap jwe nan seleksyon, kilè pou tèl bagay fèt, e rèv li reyalize. An palan de ou menm? Yeah, kòmsi, m pa t gen okenn opozisyon, à vrai dire, kòmsi, moun lakay mwen, m te gen yon pwoblèm pou foutbòl. Depi m leve, sitou lè desanm, kòmsi ou konn wè timoun poupe nan, papa m still achte yon ba nou foutbòl ban mwen. Epi m te jwenn anpil ti mesye nan lakou lakay mwen, nou toujou jwe. So, se plezi m sa. Prèske, depi m sot lekòl, aprè midi, foutbòl. Men yo pa t konn ba w okenn pwoblèm nan zòn ou, paske e fanm ou ye, epi ou nan jwe foutbòl, bagay, èske ou pa t gen difikilte nan zòn ou, pa fanm ou nan zòn nan? Nan zòn ke mwen leve, alò ke se Douya. Ki kote w soti? Douya. Oh, bò lakay mwen, wi. Yeah, kòmsi mwen leve Douya. Men se yon zòn ki renmen foutbòl tou, zòn sa. Ki renmen foutbòl. So, mwen pa nwi, kòmsi, gon bagay ki rele animasyon de katye, se la m pran plezi m. A vrè di, lè m parèt nan zòn nan, tout moun rekonèt mwen. Paske m toujou, toujou ap jwe foutbòl. M pa t vrèman, vrèman gen pwoblèm, m pa t nwi. Paske tout moun abitye avè m. Sa vle di, tou piti, m tou leve nan zòn nan, tout moun konn kiyès ki Wisline nan. So, sa pa deranje m. Malgre ke mwen vin kite zòn nan apre yon sèten de tan, kòm lè m rive kòmsi nan zòn Taba, moun difisil pou rekonèt mwen, se atravè seleksyon, se atravè Tigrès nan radyo, yo rekonèt mwen. Men tout plezi m se ke nan zòn mwen ke m devlope a, le pli souvan moun souzestime an, se yo wè Wisline gen yon diferans pa rapò jan yo panse la. Donk lè w ap leve ap jwe konsa, ou jwe, m pa kwè, m pa konn si te gen anpil fi ki fè, ki chwazi fè menm wout lan avèk ou, men se nan mitan gason ou jwe nòmalman? Nou jwe nan mitan gason, men te gen fi tou. E a raple ke nou gen Mona Bercier, ki te jwe nan Tigrès, ki fè seleksyon, nou gen Black Betty tou. So, tout moun sa yo leve nan zòn nan, m toujou jwe avè yo. Gen anpil, anpil talan fi, men nou menm, nou toujou kòmsi plis talan nou devlope pase lòt yo, mwen menm tou di, a mwen m pa nan fi la, so ban m jwe ak gason paske mwen menm ekip mwen, lè m jwe ak gason m santi m pi byen, m pi alèz. Ou santi yon ti jan gen plis challenge pou ou. Yeah, kòmsi e poutèt sa mwen toujou chwazi jwe ak gason, men gen anpil fi ki te nan zòn nan. Men, e ki kote e debi a ta pral kòmanse, lè vre ke ou jwe nan zòn ou, ou kòmanse jwe avèk ti gason, men kounye a kote foutbòl la ta pral pi serye pou ou, kote ou di bon, you know what, Mentnan, e papa m te toujou renmen pou m vle pou m ta jwe nan seleksyon. Ki kote kounye a ou pral pran foutbòl la e seryezman pou di bon, you know what, e sa m renmen, m vle jwèt sa a, m pral kòmanse ladan l an granmoun? Ou di bèl kesyon. So, pafwa nan lavi, lè w jèn, ou kòmanse ap debite, kòmsi ou vin pran, ou pa pran anyen pou anyen. Men ofil dè tan, ou di kèt. Men wout m vle oryante. Pou reponn ou a kesyon lan ou di, mwen kòmanse a laj a 7, 8 an, 11 an, nan animasyon katye, m pa janm bliye sa. Epi m fin jwe, gen yon mesye kwè m, li di m, kèt, ti pitit sa jwe byen. Epi m te gen yon gran sè m avè m, gran sè m nan di konsa, e sè m di a kote sa ye sè w la? Ou ka gen sè sa? Epi gran sè m nan ri. Gran sè m nan di ba, epi aprè li di a, m ap vin chèche w demen pou m mennen w nan yon ekip. M di e vre. Men kòm dabitid, m panse menm jan bagay chanpyona vakans yo. E m di ok. Paske m konnen e drible, ay sa yo sa te nan may mwen. So, epi vrèman vre, nan demen si l vin dèyè m, m sot lekòl. Men manman m di depi m pa al lekòl, kòmsi li aksantye sou lekòl lan. M di a ok, bonè bonè m gentan sot lekòl, leson an m gentan konnen l lontan. Epi m ale, depi inè m ale. Lè m rive vrèman, se le moman ke m pral wè, kòmsi, m pral wè Carline Denis, m pral wè Milan Telus, m pral wè yon pakèt bann gwo moun ke m konn tande. So, epi m vin ap viv yo. Bon, la m kòmanse ti kèt. 11 an daj. Epi lè m parèt, epi vrèman vre, m pa janm bliye jou sa, epi Lanlan di, a, gade ti baton pye ti pitit la, epi n mennen l la, sa l konnen? Epi mesye a di, a, ou mèt fè yon teste l pou wè ki nivo l. Vrèman vre, l ban m yon balon. Li di, ale 50. Zong lach, m di, e vre? M sou 100. Ah bon? W ap fè jonglri. Roland di, oh! M di, epi aprè, kòmsi yo vin mete m nan yon estrikti, yo tèlman ankadre m, so m pa wè kòmsi lòt kote pou m ta fè nan menm moman epi yo di, ok, ou mèt vin chak jou, nou prè pou n ba w èd nou, kòmsi manje, miskilasyon, bagay sa yo, yo toujou ede m chak jou, chak jou, epi depi lò, m pa peye lekòl. So, aprè yon nonb de tan, 4 an, paske m te piti anpil, m te piti anpil, manman mwen, epi m poko janm entegre ekip Tigrès lan, paske aprè di m ap pale w de Milan Telléus. Sa vle di gen talan, Kalim Delly, bagay sa. Epi, yo vin fè yon dezyèm divizyon. M ap pran manm nan dezyèm divizyon an. Pou m rive a kesyon nan dirèk, ou di kòmsi lè m pral pran objektif mwen an men, epi premye seleksyon rele m kòmsi seleksyon 19 ki ta fèt, m bliye, m sonje ke m te gen laj de 16 an lè sa. E 5 an daj, 5 an ap pran manm nan dezyèm divizyon, yo pa mete m jwe, lè yo mete m yo dezabiye m. Waw! M santi, an fen de kont, kè m ap rache. Kounye a 16 an, yo mete m jwe on match. M di ok. M jwe 15 minit. M jwe 15 minit nan aprè, yo pral fè seleksyon U20 epi yo di, U19, padon, epi yo di, yo rele m kòmsi nan timoun Tigrès yo ki te pi jèn, yo voye m. Aprè lè m tounen nan seleksyon an, epi m vin antrene, m di wè, apati de jodi a la menm, si m pa ka pa nan 11 Tigrès, e jiskaske m mouri, m pa, e mouri pou m mouri pou m pa jwe pou Tigrès. Donk ou di sa avèk tèt ou menm. Tout konviksyon m. Paske m al nan seleksyon an, m ap gade kalite moun ki nan seleksyon an, non sèlman mwen jwe, padon, non sèlman mwen jwe, lè fini non sèlman tou mwen kapitèn. So, kisa fè m pa ka jwe nan Tigrès? Se menm moun yo, menm jwez yo. Exactement. Wè, poukisa ke m pa ka jwe nan Tigrès? Byen ke lòt yo te premati, lòt yo te plis non. Pa gen anyen, se, nan lavi an se detèminasyon ak volonte. Depi w vle fè yon bagay, ou ka fè l. A laj de 16 an, vrèman, mwen tounen bak, epi m di, ok, pa gen anyen Tigrès ap fè la, depi m, fòk e blese pou m blese, pou m pa jwe oubyen mouri pou m mouri. Men ki plas ou te konn jwe, Wisly? A vrè di, m te kòmanse jwe demi defansif. Demi defansif, jan m wè la la, wi. Ya, demi defansif. W ap rache balon, w ap takle moun, w wè sa m di w, w ap kase moun nan teren. Men ki jwè ki te, lè w fèk ap leve, ki jwè sou le plan entènasyonal ki te, hey, paske demi defansif, lè w di demi defansif, e se yon plas ki mande anpil kouraj, anpil angajman, ou sanse se motè ekip la, men ki moun lè w te konn ap leve ou di, you know what, m pa pral rantre nan, petèt nan jwez, men nan foutbòl an jeneral, èske w te gen yon atlèt ou te vize, ou te di, oubyen sou le plan nasyonal, oubyen sou le plan entènasyonal, ou te di, monchè, m ta renmen entèl lè m kòmanse jwe nan wo nivo a? Bon, pou m vrèman sensè avè w, kankou a laj de 16 a 17 an, m pa t vrèman kòmsi branche. M pa t vrèman branche, se aprè lè m kòmanse wè match yo, m vin ap wè mesye yo k ap jwe, m di, waw, kòmsi tèl ke Wilfried Montilas, Lè m ap gade nan seleksyon Brezil lan, m ap gad karaktè Dunga. So, m di, kyèt, omwen, m ap gad Gattuso. M di, byen ke moun sa yo pa gen teknik mwen ase, but mwen, vizyon, Oh! Moun sa pa gen teknik non? Angajman mwen. Manti wi, sa vle di teknikman pi, pase, wi, pase pa gen teknik vre. Wi, pase, se yon ratisè de bal, yon moun ki manyen balon, men. Mwen chache ke sa kankou ratisè de bal la, angajman, mwen chache sa lakay li. Kòmsi m konn pran plezi m ap gade sou YouTube, m di kèk fò m fè tèl bagay, kòmsi m toujou pran sa, se sa ke m te renmen lakay li. Men teknikman ou pi bon pase moun sa yo lontan. Au fil des temps, kòmsi, au fil des temps, kòmsi lè m ap gade jenerasyon foutbòl sa la k ap jwe a, lè m ap gade Charly Rol Junior, se yon modèl pou foutbòl la. Exactement. So, Men ki pa gen tanperaman lan non. Non, pa gen tanperaman, ti jwèt. Ou wè sa m di w la, la, yon lòt tanperaman. Bay timoun, men li konn jwe vre, men tanperaman, pale a la de ratisè de bal la, l pa genyen. Au fil des temps, kòmsi m t nan yon ti kès, m di, ah, m pa nan bagay jwe demi defansif ankò. M twò konn jwe, m pa jwe demi defansif. Manti, ou pral chanje pozisyon. Ya, kòmsi m vin jwe milieu ofansif. Men ou k chwazi sa oubyen antrenè a k di, ou konn sa k pase, jan m wè Wisline ap jwe a, m panse l ka jwe, li ka mennen plis balon pou ekip lan, epi l avanse w. Nan ti kès a vrè di, Mwen m pa t gentan wè Wisline k ap jwe. Nan ti kès a vrè di, m te kòmsi yon elektwon lib. Waw. Sitou nan Ou se yon plak tounant, w ap vire anndan ekip la. Ou jwe jan w vle, ou mèt ekip ou. M raple m yon lè ke ti kès t ap jwe epi ti kès pèdi yon premye match epi gen yon jwez ki di konsa, Wisline, ou menm menm 2012, m pa bliye, Wisline ou menm menm ou fè ti kès k ap mal jwe konsa wi. Depi w p ap jwe ti kès p ap jwe. So, m fè prèske tout sezon ap panse a sèl pawòl sa, e aprè sezon fini, m meyè jwez. Yeah, sezon sa meyè jwez, yeah. Ti kès meyè bitez. So, ti kès pran tout sa ki sou wout nèt. Paske yon grenn pawòl, e vrèman vre, depi m p ap jwe byen, ekip la p ap jwe. So, e m konsidere tèt mwen, kòmsi m pa konsidere m kòm se yon gwo gwo lidè non, m just konnen m la pou m bay ekip lan kè m, bay ekip lan kè m. So, se sa ke m gen lakay mwen, men kòmsi nan jis ke m tolere Violanò, sa se modèl pa m, sa se jwez pa m. Violanò, wè, m ap tann ou Violanò. M gentan envite w nan show a deja, m ap tann ou Violanò. Sa se modèl pa m, sa se jwez pa m. Epi Milan Telleus tou, ki jwe plas sa yo. Epi Nadège Janvier, plak touman sa, kòmsi ou gen Nadège Janvier, ou gen Milan Telleus, ou gen Violanò. So, kòmsi mwen menm mwen foutbòl feminen an, pou mwen, li fè moun sa yo mal. En un mot, paske yo gen twòp kalite, kòmsi pou yo menm, pou yo pa ka, kòmsi. Ou panse ke yo te gen moun sa yo te gen anpil posiblite pou te jwe wo nivo, nan wo nivo a. Wo, wo Sa k pase, ou menm ki te nan foutbòl la, ou menm ki an Ayiti, paske w ap pale la se yon talan pur k ap pale, e kisa ou menm ou viv, kisa ki fè medam sa yo pa rive nan wo nivo a, paske talan an la deja, ou di l la, ou di ke te gen talan, medam sa yo te tèlman konn jwe, men kisa k fè yo pa dekwoche yon kontra pwofesyonèl, enkli ou menm? Bon, mwen menm, m pa, kòmsi m pral pran mwen menm nan apa, m ap pran yo avan, paske yo menm, vizibilite pa yo a, yo pa gen l. Yo pa gen la, nan sèten moman. Non sèlman tou, pou jis kounye a nou gen pwoblèm sa, kòmsi pou nou yon manadjè k ap di, men tèl moun, men tèl jwez, m ofri w, men tèl sesi, men tèl sela. Pa janm gen yon moun ki vize, kòmsi, sitou foutbòl feminen an, ki di a, tèl jwez m pral fè tèl staj, tèl. Aktyèlman, kòmsi aprè nou fin jwe eliminatwa Gold Cup 2015 lan la, kòmsi vin gen plis vizibilite avèk nou menm ki te fè tout tan Indiana, avèk coach Sheik nou te genyen ki t ap ba nou sipò, vizibilite. So, kounye a rès timoun sa yo ki nan ranch lan, li vin kòmsi yon sipò pou yo, li vin kòmsi yon pòt ki ouvè pou yo. Erezman frè m Nerilda vin jwenn sa, tan dot jwez ankò nan ranch lan ka jwenn posiblite sa. Men nou menm, nou pa t gen posiblite ke yo menm yo gen kounye a. Byen ke e pa rapò a nou menm ki fè yo jwenn vizibilite sa. Si m te gen yon kòmsi yon manadjè ki t ap di konsa, ok Ruth, m pral fè staj a tèl ekip. M garanti w ke jenerasyon pa nou an pa t ap gen youn ki t ap isi, aktyèlman tout t ap jwe nan wo nivo paske nou te gen talan e avèk anpil detèminasyon tou. Se pwoblèm sa n gen, n pa gen ase vizibilite. Konbyen tit ou gen chans ranpòte avèk ekip Tigrès lan? Waw! Si m di w m ka kontwole se bagay ekstraòdinè. Wè, Tigrès la se ekip ki pi chanpyon plis an Ayiti. Epòk pa m nan, so, m kapab, epòk pa m nan, m pi piti, but, m kapab 10 pa rapò epòk pa m nan, pou pi piti. Men, e osi m poze w kesyon sa, èske pou tout bagay ou gentan fè pou laj ou, kanmenm ou jèn, 30 an, e èske ou santi ke yo valorize w an Ayiti, etanke yon sipèsta, etanke yon moun ki fè yon pakèt bagay, e answit ki se yon fanm menm k ap jwe foutbòl, èske ou santi yo trete w tankou jan yo ta sipoze trete yon atlèt an Ayiti? Kòman tretman w ye an Ayiti? A vrè di non. Se premye rezon ki fè ke mwen antre isi. Waw! Se premye rezon ki fè mwen antre isi. Paske, mwen fin jwe eliminatwa Gold. Ou fè m anvi kriye wi. Mwen fin jwe eliminatwa Gold Cup. E pi gwo pwoblèm nou. So, sitou jenerasyon pa m nan. So, a chak fwa ke m ap di sa, san m tresayi. Pakèt jèn ki kite foutbòl a 22, 23, 24 an. E ki gen talan. So, nou fin jwe eliminatwa Gold Cup lan. Kyèt, m di waw! Pou m fin jwe eliminatwa, pa gen okenn ankourajman, pa gen okenn volonte, nou antre Ayiti, yo lage nou kon pakèt bann pil ti kabrit, kòmsi m pa t fè anyen, anyen de rien n'était, m di waw! Kisa, kote, kisa, kote, kisa sa pral Kote ou fin reprezante yon peyi, ou fin reprezante tout Ayisyen an jeneral epi ou rive nan peyi ou, ou abandone fanmi w pandan plizyè, pandan 6 mwa, 6 mwa, 6 mwa, ou fè sa pandan 3 zan, ou abandone fanmi w. So, Li pa revyen avèk anyen. Non, non, li pa atire m anyen. Bon, m pa pral nan pwen li pa rive anyen, paske kanmenm ou menm pèsonèlman ou benefisye de, gen posiblite, ou gen kote ou fèmen, yo pran chaj tout bagay sa yo, men, non, ou pa ka di pa fè sa, ou di, ban m di w bagay. Ban m di w nan ki sans mwen di sa. Ok, ban m di w nan ki sans mwen di sa. Ok. Nan sans mwen di ke li pa, ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm, nou ka pa dakò. Tande, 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 tande. Ki posiblite sa l fè la? Tande, tande, tande. On atlèt konsa, Stéphane Guillaume, se milyon. Ou fin pale, èske ou fin pale? Se limo ki ta sipoze ap mennen, vin mennen ou isit la nan studio, wi. Ou fini pale? Ou mèt an ale, w ap vin di, m pral tande sa w pral di a, monchè, ou mechan, wi. Ok. Ou mèt an ale, m ap tande w. M ap tande w. M ap pale de Di m sa l benefisye a. Jwez lan pèsonèlman. Mwen menm pèsonèlman. Ann di pa egzanp, wi m jwe foutbòl, pa vre? Epi, foutbòl la se sèl li menm m fè, se li k vi m, se li k manje m, tout bagay. E sa k pwofesyonèl la. Ok. M gen posiblite vwayaje, m gen posiblite, m gen yon posiblite kote m fèmen yon kote m ap antrene, m ap manje. Sa pa anyen, sa pa anyen. Ou mèt an ale. M ap pale de li menm pèsonèlman, ki sa l benefisye de li menm. Se pa kòmsi li menm sa yo ba li. Li menm pèsonèlman kisa l benefisye. Mwen menm pèsonèlman kisa m benefisye de foutbòl la. E pa ke dirijan di m men Stéphane, m fè w kado sa. M ap pale de, pa egzanp, m te, ann di m te deside chita Simak. M pa janm fè anyen. Paske dirijan p ap fè pou mwen, yo p ap ban m sesi, yo p ap ban m sela. Kisa m t ap benefisye, mwen menm pèsonèlman? Nothing. Se nan sans sa m ap di konsa ke li menm pèsonèlman, men nan ki sans ke l benefisye tèl bagay. Wi, e dirijan nou yo, e kèlkeswa ekip li ye an, vrèman yo pa ba nou pyès satisfaksyon de anyen. Nou konnen sa deja. Nou antre an Ayiti, ou sot jwe gwo konpetisyon, ou antre an Ayiti, ou pa jwenn pyès valè, anyen ditou. Nan kounye a, ou pa pale de dirijan, m ap pale de mwen menm, jwè pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, kisa ou menm pèsonèlman ou benefisye de sa. Men kounye a, jounen jodi a, li chita la avèk nou, kanmenm li benefisye de bagay. Petèt pèsonèlman, se sa m di. Men mwen, nòmalman pou talan. Ou konprann sa m vle di w la la? Non, m wè sa w di a, men, men, men paske gon bagay pou, gon bagay pou, gon bagay fò n kòmanse, paske si nou menm nou se, nou ap eseye pou nou wè kisa n ka pote pou n chanje jwèt la, gen seri de bagay, il est vrai ke sa w di a, li fè yon ti sans tou piti, men li fè pati de sa, li fè de, men li pa ka sa. Mwen m pa pran sa, paske Stéphane Guillaume, rezon k fè m di sa, paske m pa pale avèk nenpòt moun, m ap pale avèk Stéphane Guillaume, Stéphane Guillaume jwe nan pi wo nivo a, ou sot nan Colorado Rapid, ou wè kòman foutbòl fèt. Èske si m te chwazi ret chita Senmak, m t ap gen posiblite la? Non, m pa nan, non, men talan la deja. Men Stéphane, alò tu t'imagines, si w se yon nèg isi ou te fèt, jounen jodi a, anpil milyon pou ta genyen wi. Ou dakò avè m? M pa fèt isit. On egzanp m ba ou. Men lè w pran yon talan kòm Wisline, ki ou tande sa l di w, li jwe, li sakrifye vi l, li jwe yon Gold Cup lè l rive an Ayiti, pa gen moun ki mande l sa l pot pou vann mèt la. Nou toujou gen pwoblèm sa. Sa se bagay ki dekourajan. Ki dekourajan. Alò, m ap fè yon parantèz sa, m a retounen sou li, paske mwen Wi, la, sa e lè mwen avè w ap pale, n ap pale konsa. Men kounye a se Wisline. Ban m poze w kesyon sa. Ou sot mansyone yon bagay ki osi enpòtan la, ou mansyone Indiana. Pou moun k ap gade w la, Wisline, e objektif show sa, gen anpil moun ki pa konn bagay sa yo. Sa k Indiana a, pale a moun yo. Sa k Indiana, paske gen anpil moun ki pa konnen sa k Indiana. Kòman eksperyans lan te ye Indiana? Kisa k Indiana pou moun k ap gade nou la e ki pa konn, lè w pale de Indiana, gen anpil moun ki pa konn sa k Indiana a. Sa k Indiana? Bon, Indiana se ke se yon, m kapab di, m kapab di sa, se yon preparasyon l te ye pou seleksyon an, ki te, objektif la sa l ye, se pou n te kalifye pou Gold Cup ki t ap jwe 2015 la. Malerezman, nou pa rive kalifye akoz de ti enkonvenyan sa yo ki toujou ap repete. So, se yon antrenè, nou te fin jwe premye faz eliminatwa nou, m kwè nan Je Olenpik Kanada, a Vancouver, epi antrenè a te wè nou, Sheikh Bricousry, li di konsa, kèt ekip sa, m ka fè l yon bèl ekip ki pou reprezante Ayiti nan Nan kèlkeswa konpetisyon. Yeah. Epi vrèman vre, yo di m pwopoze kontra avèk federasyon an, epi yo dakò. Se 6 mwa Indiana pou prepare nou, apre 6 mwa Ayiti, 6 mwa isi, 6 mwa, kòmsi pandan 3 zan. On ale retou. Yeah, pandan 3 zan, e sa yo te pwopoze kòmsi Indiana, nou t ap jwe, nou t ap prepare, nou jwe nan MLS foutbòl feminen an. So, nou jwe plizyè konpetisyon. Se konsa Indiana te ye, se pa kon bagay ki te two gwo, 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 gwo bagay, se yon sant de preparasyon li te ye. Men kòman vi a te ye? Yo jis mete nou nan yon zòn kote nou fèmen la, men èske yo ba nou manje nòmalman, n al lekòl nòmalman, san pwoblèm? Èske gen yon ti byatik yo ba nou? Kòman vi a te ye? Pale a moun yo, Wisline. Se pou sa, se pou sa, se pou sa li menm sa, paske se bagay fò moun yo konnen yo. A vrè di, o depa, yo te pwopoze nou yon salè, so, ki pa t respekte. Kòm dabitid. Ki pa respekte ditou, ditou pa. So, Men salè sa, se federasyon an ki te ofri nou oubyen kote ki nou te ale? Federasyon pa te ofri nou, se coach la ki te ofri nou. Ki pa t repete, ki pa t respekte, padon. Epi, sa fè nou vin pèdi anpil jèn jwez pandan premye fwa Indiana a. Lè w di m pèdi, kote y ale? Di, yo tou rete, yo di, m p ap vin nan dezyèm nan. Kòmsi 6 mwa, epi yo di yo p ap vini paske te gen anpil difikilte. A vrè di, soufrans sa yo te genyen. Ou pale de jèn timoun, jèn fi. Epi dezyèm nan, kòmsi mwen menm, m kalifye kòmsi tèt mwen, sa m pa janm regrèt nan vi m, se tèt mwen tankou tèl ke Kentia Marseille, kapitèn inoubliyab. So, Manouchka Pierre-Louis, Natacha Cajuste, m ap site ke sa yo, ki kòmsi, ki fè 3 zan de soufrans sa, de mizè sa, ki te di wi o debi epi jiska lafen yo vini jiskaske nou mele ansanm, epi nou antre lakay nou. Paske nou te fè yon gwo gwo sakrifis pandan 3 mwa n ap andire nan Soufrans la, mizè. Lè w pale de soufrans, ki sa? Lè w pale de mizè, sa m pa renmen dekòtike. Gen de bagay m pa. Èske nou manje? Èske nou konn, èske nou, paske nou fè 3 mwa, paske gen paran ki sou kont, èske nou gen yon ti mwayen kanmenm pou nou voye yon ti bagay ba paran nou? Paske mwen menm, yo eksplike m bagay, yo di m bagay yo te di anpil, men mwen m pa t ap viv li, m pa ka. Yeah! M pa ka pale de li. Bon, mwen menm mwen, lè m pale de soufrans, sa vle di antanke jèn fi, antanke moun ki kite paran yo Ayiti, byenke m pa ka di l se yon pwofesè, kòmsi yon bagay, mwen m pa kalifye l konsa paske Ayiti m pa met tèt mwen konsa e m pa janm, paran m yo di men yon salè de 5000, men yon salè, m pa janm met tèt mwen konsa, paske m pa janm met paran m tou nan sans sa, pou y ap panse ke m ka ba yo, si yo ban mwen kòb m ka sèvi avè yo, but men sa pa, m pa pran foutbòl la kòm metye atravè jan m wè peyi a fonksyone, m pa pran l sa konsa. Epi, pou manje, so. Gen de lè yo di m nou konn pa manje. Pou premye fwa vrèman, sa konn rive. Difikilte manje, pafwa federasyon an konn voye manje. Apre, dezyèm fwa ke n al Indiana, se de twa Ayisyen ki vini, ki vin mete tèt nou ansanm, ki te rele Jamilo, Ibè, ki te avè nou, so, ki toujou pot manje pou nou. Chapo ba pou nou, mesye. So, m byen di w, mesye sa yo ede nou anpil. Yo ede nou anpil paske gen sèten moman, gen moun ki di, a, yo pral lakay yo. Yo abandone. M di, nan, medam, nou pa ka abandone. Nou te gentan di n ap fè tèl bagay, nou fè l paske vrèman vre, sitiyasyon te konplike. Men sa k fè sa? Sa k fè sitiyasyon vin konplike nan men nou konsa? Èske e kòb li vin pa genyen? Pa gen kòb, se pou kòb la pa genyen. Pa gen pale kòb la, E kòman, m pa konn, paske lè w pale, m pa pale de gason, m pa pale de mwen menm ak Stéphane, e sòlda nou ye, nou ka degaje nou ka degaje nou, nou ka batay lavi a, men fi, ou pran fi, ou kite l, ou pran l nan men paran l, ou depoze l yon kote, sitou nan yon peyi kote gen anpil opòtinite. E nou panse konsa, e nou panse konsa, e nou panse konsa. A vrè di se nou panse konsa. Pafwa m di tèt mwen, èske ofon, èske mesye, men wè, byenke, eskize m mesye Dadou Jean Bart se papa m, se tonton m, se tout vi mwen. So, pafwa m di, èske omwen yo panse yon segond fwa nan vi yo kòmsi ki tretman yo ka bay yon fi? So, men, finalman m konn di kyèt. Viv Indiana, li fè m kòmsi nan vi m m pa fè nenpòt tenten. Kòmsi si m ap viv yon sitiyasyon difisil nan vi m, m pa kwè gen yon bagay ki pi difisil ke sa, ke viv Indiana. E se li valab pou tout medam yo ki kòmsi ki soti nan ewo, kòmsi nan moman sa nou t ap viv Indiana. Finalman nou fin mete tèt nou ansanm, a sa gen 10 dola, a yon moun voye 10 dola ban nou, sitou kapitèn nan, li gen fanmi ki konn voye kòb ba nou, li fè makèt pou toulède apatman yo. Oh, Bondye. Li di medam, eseye jere sa. Se konbyen nou te ye antou? O depa nou te 20, nou te 22, aprè nou vin redwi a 18, so jiska sa nou a 17, paske gen anpil medam ki te di yo pa p rete, so yo ale. So kapitèn nan konn fè de seri de sakrifis, mwen menm m di kyèt, sa son fanm. Kòmsi l di, bon, m gen yon pakèt timoun epi m ap pran swen yo. Yo konn voye kòb ba li, kòb lekòl, pou l voye bay, epi l pran yo, l di, men, fè make, medam, chache, eseye jere sa pou yon mwa. Eseye jere l pou yon. Men, sèl pwoblèm ke, afè bagay sale a, pa repete. Pa gen bagay sa yo. Paske, e fon ti kite sa a toujou, n ap retounen toutalè, paske istwa la, li vrèman tris, n ap pale de foutbòl feminen, n ap pale de Wisly, n ap pale de medam ki te Indiana, ki sa k te rive. Alò, ou menm si w fèk branche w sou Haiti TV, ou nan Show Paw ak Sport Mag, Woody Lormean, Stéphane Guillaume ki pote gwo show sa a pou ou. Nou toujou mennen yon guest, men jodi a nou gen yon bagay espesyal nan kay la. Nou gen yon jwez. Alò, pa bliye show sa a li rann posib gras a T-Mobile. Nou pral pran yon ti kout poz, n ap tounen toutalè avèk plis Wisline k ap pale nou de yon pakèt bagay ke ou menm ou pa t gen chans pou konnen. N ap tounen. Hi, this is Rachel X. Don't forget, when you're in Miami, to watch Little Haiti Magazine. Mwen se Sony Norde, nenpòt kote m ye, Ayiti, an End, Miami, m toujou branche Sport Mag avèk Stéphane Guillaume, Woody Lormera. Fanatik foutbòl, fanatik tout spò an jeneral, mwen menm Watson Coriolan, lè m nan Florid, emisyon prefere mwen se. Sport Mag nan Haiti TV avèk Stéphane and Roody. Fanatik Sport Mag ki chwazi show sa kòm show prefere w e fanatik fidèl nou, nou di w mèsi pou pasyans ou. Ebyen, nou te kòmanse deja avèk Wisline Dolcé ki se guest nou, ke nou poko janm resevwa an Ayiti kote yo fè jwez yo rantre pou yo pale avèk yo, fè yo konnen, pou yo konnen egzakteman ki moun jwè sa yo ye, ki kote yo soti. Ebyen, jounen jodi a, nou vin avèk jwez nou ki se Wisline Dolcé. Wisline, nou retounen wi, kòman tout bagay yo ye la, kounye a nou retounen, nou pase yon bon moman. Wisline Dolcé ap byen pase la. Si l ap byen pase, si l ap byen pase, Wisline. Wisline, avan nou te al nan poz la, nou t ap pale de Indiana. E nou konnen bagay yo pa twò bon. Pa t twò bon alò, pa t twò bon. E jounen jodi an, Wisline, e ou te pase nan ekip Tigrès. Kòman salè lan te ye? Tigrès. Bon, jis avan, Stéphane et Rudy, m salye zanmi m Depascal Pierre k ap gade m la. E mèsi pou amitye w. Thanks. Bon, à vrai dire, Tigrès pa gen yon salè. Men mwen menm mwen, m pa konn si Tigrès la, kòmsi m tèlman kè m apatyen avè l, kòmsi m vin twouve m nan yon fanmi, m kapab di se dezyèm fanmi m, a laj de 11 an jiska 30 an, bay tout mwen menm, pa gen yon salè. Men, gen yon bagay ke yo fè ki trè, trè, trè enpòtan, se, padon, se yo ka ba w èd ou, nan sans ke kòmsi yo peye lekòl pou ou. Yo peye lekòl pou ou ki, m kapab di w, m konnen m peye lekòl depi lè m t ap fè mwayen 2, jiska filo, jiska 2 zan fakilte, se a Indiana ki fè m poko tounen bak, 2 zan fakilte ke m ap entegre, se Tigrès ki fè tout. So, kay mwen dòmi, se Tigrès ki fè tout. Ki enpòtan. So, lè w di kay ou dòmi, Tigrès ki fè tout la, kòman kay ou ap peye oubyen kay ou fè? Peye kay, kay mwen sou wout fè. Ou gen kay? Wi, non, sou wout. Ou gen nenpòt 4 kay, wi. Non, m pa konnen. Wisline gen nenpòt 4 kay la, di frè. Gen nan kay ou envesti kòb ou fè, wi, se. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa konnen, m ap pale. Pa fè sa. Se youn nan jwez ki pase nan seleksyon nasyonal. Ke l fi e l gason, wi. Wisline, se chaje kay pa w, wi, Wisline. Ou gen kèk? Nan moman pou la m pa gen. Ok, close. Ok, but, m kwè di w tout sa se Tigrès ki fè yo. Epi, jan m te di w lan, mesye yo bay pou Dadou Janba, se papa m. Avè l, m pa gen. Men kiyès ki, pou moun ki pa konn la, Dadou Janba se yon nèg yo kritike anpil nan lespò ayisyen. Se yon nèg, anpil moun lè w di Dadou, tout moun wè nèg sa kòm yon bèt nwa. Paske w ap di Dadou Janba se papa w, se kòmsi se toutou, se yon moun ou close avè l. E pale nou enpe de kiyès ki Dadou a. Paske mwen, yon nèg m twò konnen byen. Mwen menm, kiyès ki Dadou Janba menm? Mwen menm m toujou estime sa. Kòmsi pafwa moun nan konn bon, se alantou l ki pa bon. Pafwa tou, moun nan konn pa bon, alantou l ka bon. Mwen menm m ka retwouve m nan Dadou Janba. Stéphane ka pa retwouve l nan Dadou Janba. Mwen pa entegre travay Dadou avèk relasyon Tigrès, relasyon amitye m avèk Dadou Janba. M ka fè travay mwen lakay mwen, m ka mal mennen travay mwen, men lè m avèk yon zanmi m se de bagay diferan. Ou wè sa m di w la? Mwen pare sou kritik lan. Paske mwen, m konsidere tèt mwen se konsa m ye, Wisline. Kòmsi m chache kote pafè ka yon moun ke m pa kote ki pa bon ka moun nan. Menm lè kote pa bon konn deranje lòt moun. Si ke moun nan te tire yon wòch pou mwen, te tire yon bèt pou mwen, m gade sa pou tout lavi mwen. Kòmsi Dadou, moun k ap kritike Dadou a paske yo pa konnen l ase. Wi, moun nan pa pafè. Pafwa moun nan fè erè, men kòmsi san li menm foutbòl feminen pa t ap egziste an Ayiti. Si jodi a Dadou kite federasyon foutbòl feminen kraze plat. Ou panse sa, why? Poukisa? Yeah. Paske se sèl li menm, se sèl li menm ki renmen foutbòl feminen. Se sèl li menm kòmsi tout sa k ap fèt nan foutbòl. E sa fè mwen di w ke èske moun federasyon pa panse? Paske si se pa t li menm, tout sa k ap fèt nan foutbòl feminen pa t ap fèt. Paske mwen menm, m estime ke gen menm pwòp moun, kòmsi kon ap di a, pou sa ou kenbe bagay sa toujou? An palan de foutbòl feminen an. So, sa vin ba w dekourajman, kòmsi ou menm ki di, kyèt, kouman konsa moun ap pale? Men li menm, depi di tèl bagay ap fèt nan foutbòl feminen pa ka pa fèt, chanpyona pa ka pa fèt, tèl bagay. Li di, mesye, imajine w, ou pa fè foutbòl feminen an. Kòb FIFA ap bay yo, se pa foutbòl feminen an pase l bay yo. Sa vle di, moun sa, èske m pral pran kote negatif moun nan, kòmsi pou m di a, Dadou fè tèl, non, mwen m pa rekonèt li fè anyen, paske li pa fè m mal. Men pou ou menm, pou foutbòl ayisyen, ou panse ke Dadou fè yon, e pa m pa pale de foutbòl feminen an, an jeneral, non, kòm le prezidan de la federasyon, ou panse ke Dadou, li ap fè yon bon travay pou foutbòl ayisyen, l ap byen jere foutbòl ayisyen an? Pou mwen menm, so, A 50% wi. A 50% non. Paske depi pa gen rezilta yon kote, konnen gen bagay ki pa mache. Toutafè. Sa vle di, mwen menm mwen di w sa, m pa ka pran kote negatif la. So, e kote pozitif la m pran. That's it. Toutafè. E Wisline, ou sot, ou se yon jwez ki konn jwe jwèt la, ki jwe pou la section haïtienne de football, ki jwe pou Tigrès, e ou sot jwe eliminatwa Gold Cup. Ayiti sot elimine devan le Nicaragua. Malman, sa yon bagay ki fè anpil moun mal, anpil Ayisyen mal. Kòman w wè eliminasyon de la section haïtienne de football? Pale m un peu non de 2 match sa yo. Bon, à vrai dire, mwen menm sa fè m mal paske lè m t ap gad match la, m fè kòlè tout vi m, tout nwit lan m fè kòlè, tèt mwen fè m mal tout nwit lan. Bon, mwen twouve sa kòmsi mesye, mwen m pa ka di coach. Pafwa, e pa coach. Wè coach lan, li ba w tout sa l ka ba ou, men rès bagay la se ou menm. Mwen twouve mesye yo manke sa k rele kòmsi karaktè. Wè, m t ap gade match la avèk 2 zanmi m, Adeline Saint-Ilmont epi Manouchka Pierre-Louis. Nou pran premye gòl lan. M di Manouchka wè, 2 minit pa pase n ap pran dezyèm gòl lan. Egzakteman, nou pran l. Paske, nou fin pran premye gòl lan, wè nan jan de moman sa yo. Pa bliye, depi w pran premye gòl lan lakay ekip la, presyon an sou do tou. Menm lè w kòmanse gen avantaj lan. So, m di wè, yo pral tèlman gen presyon, yo pral afole, y ap pran dezyèm gòl lan. E sitou Ayisyen yo, konbativman, kòmsi sa k rele mantal la. Kòmsi nou pa genyen l. Kòmsi m konnen si m pran on gòl, rete 5 minit. Fò m goumen pou m pa pran lòt 2 gòl la, paske apre 5 minit, ekip la ap kalifye. So, m bay kò e nanm. Kòmsi ti mesye yo, men men men, La, e pa coach lan, e pa coach lan enkrimine. E pa coach lan. Ou pa panse Josapha te ka fè yon lòt bagay pou l. Non, Josapha nan moman sa, sa pou l fè a. Imajine w, rete, à vrai dire, 10 minit deja li moute Maxilè. Li mete yon demi defansif, li retire Jeff Louis. Ki se yon krab nèt. Li retire Jeff Louis kòmsi nan match la pa t reponn. So, li mete Maxilè. Maxilè, ki pa reponn. Ki pa janm reponn, paske pa gen Maxilè pa ki pa reponn, kòmsi li pa bon okenn kote. Mwen menm, Josapha, kòmsi ti kritik ke m ka ba l, ou konn jwè w byen. So, ou konnen mwen menm m ka mete yon moun ki ka plis, ki pi, Maxilè nan premye match la. Mwen pito misye te ban m blan solo ki te ka kenbe boul la nan mitan teren an nan lè sa yo. Kenbe boul la nan mitan teren an se youn, paske pa bliye, nan moman Ayiti pa gen balon. Se Nicaragua k t ap fè jwèt la. W ap byen pale wi la, Wisline. Non, Ayiti pa t gen balon. Non, paske m ap gade match Ayiti, Ayiti pa janm gen balon pandan tout ti tan, ti tan, sa k fè sa? Mwen, nan zye pa m, nan ti tan ke m, nan zye pa m, se pa sèlman aksyon kònè a ke n fè gòl la yo pa ba nou an, ke Ayiti fè kòm pi gwo aksyon. So, pa gen lòt aksyon ki kòmsi te ka konvenk Nicaragua. Se ka Nicaragua tout tan, tout tan ka pouse. So, Nicaragua krab wi. Paske nan fen match la, nan fen match Ayiti pa gen balon. So, m pa ka pral moute solo pou pa rapid. M pa ka pral moute solo, m konnen pou pa kenbe balon sèt. Paske a nenpòt ki moman m pèdi balon, kontra k ap bat ou. Ou wè sa m di w lan? M pa rayi chwa. Kiyès ou panse? E Maxilè a p ap jwe tou. M pa rayi chwa Maxilè. Men Maxilè p ap jwe, pa gen rit de jeu. Sa e pa Josapha, se Maxilè pa reponn. So, kounya la, se manke yon lidè nan ekip lan. M t ap pale sa Stéphane. So, manke yon lidè, kòmsi. Ou pa panse Meschack se yon lidè? Meschack se yon lidè, kòm kapitèn. Meschack twò quiet, Stéphane. Ou wè sa? Se yon bon gason, se yon bon jwè, men li twò quiet pou yon lidè. Kapitèn se pa kòmsi sèlman nan jwèt. Nan jwèt ou, wè. Kapitèn nan karaktè w, nan pale w. Kòmsi, ou konn sa k pase? Rete 5 minit la, m p ap pran gòl lan, tout moun kanpe, ann batay. Se pa, pa gen ki, omwens Johnny Placide, menm lè dèfwa tou, so, li konn bay ti bagay li. Li konn bay piyay. Yeah. Ou wè kòmsi, lè sou teren, l ap pale, l ap pale. Kòmsi, a vrè di, kwa, ou pa janm jwenn yon moun nan ekip Ayiti, kòm t ap di, mesye, sa k pase la, ann goumen, ann fèmen. M p ap pran ankò. M rete 5 minit, ok, m p ap pran tan gòl. Sa, m pran egzanp lan sou nou, paske nou t ap jwe avèk Etazini. Etazini konnen nou bon pase nou. Ok, m pran 4 gòl premye mitan, m di, kapitèn nan di, sa k pase medam, nou p ap pran gòl ankò. Epi, tout moun goumen. Se sa m twouve medam. Misye pa genyen, li pa gen batay la. Li pa konnen si m goumen, ok, ok, m ap jwe 5 minit sa pou Ayiti, m bay vi m pou li. Men, ou pa panse, pa paske nèg yo p ap jwe an Ayiti, Stéphane? Nèg yo p ap jwe an Ayiti, yo pa gen anyen pou yo pèdi, tout ap jwe an Ewòp, ou wè ekip la fin elimine, tout moun al lakay yo, pa gen yon grenn nèg ki tounen an Ayiti, kòmsi rien n'était. Rien n'était, kòmsi yon bagay ki vag, nèg yo ap poste sou Facebook, y ap pran plezi yo. Aktyèlman, sa k fèt nan foutbòl ayisyen an, an mezi ke mesye, kòmsi Ayiti pèdi, kòmsi se pi plezi yo la pou yo, tande. Pa gen youn ki di nan may yo kòmsi, m pa bezwen al sou Facebook, sa pa janm domine m, mwen m gen enpresyon yo pèdi kounye a aprè inèdtan yo pi alèz pase w. Mwen menm, kòm mwen toujou deja, kòm mwen toujou di, majorite jwè ke nou genyen ki vin reprezante seleksyon nasyonal yo, se jwè k ap jwe aletranje, ki fèt aletranje tou. Se sa m di ki pa gen okenn amou. Ki vrèman pa konn doulè pousyè, doulè solèy la, doulè kamyonèt pou yo pran pou y al antrènman yo. Manje pate aransò a. Donk lè yo vin jwe, ok, yo gen, yo gen, yo pa gen tou, that's ok. E pou seleksyon medam yo, ou gen chans, ou te gen posibilite jwe pou seleksyon medam yo. Ou jwe eliminatwa Koup di Mond avèk medam yo, ou jwe nan World Cup, etc. Kòman eksperyans lan te ye avèk, kijan, paske m bezwen konn kijan gwoup, lè nou, pa egzanp, lè nou al manje, lè n ap antrene, kòman anbyans lan ye antre nou menm? M ap kòmanse kote negatif la, epi m kòmanse kote pozitif la. So, kote negatif, ou konnen e fi. Ti pale, ti dizay. Ti pale anpil. Men apre, kote pozitif la, nou ini nou. So, anbyans lan toujou bon, kòmsi manje, sitou lè Ninjana, se m fè manje nan apat, jodi a, entèl fè manje, demen se pou entèl. Manje yo konn gou? A pa fè bagay konsa, restoran m pa fè sèlman. Manje, jodi a e pou entèl, demen se pou yon lòt. So, si entèl blese la, nòmalman, pafwa tout moun al antrene nan maten, tout moun pase wè l, epi lè yo tounen, ou anfòm, yo pot manje ba ou. So, te gen yon bèl anbyans. Paske mwen menm tou m konsidere yo kòm dezyèm fanmi m, paske m pase plis tan avè yo ke fanmi m. So, nou te enjoy nou byen. Sitou yon seleksyon ke m fè yon pakèt seleksyon depi a laj de 16 an. So, jis kounye a, paske m pa, sa pa tèlman nan may mwen. Si m vle, m kapab rete la ankò. Men te vrèman yon bèl eksperyans nan vi mwen. Nan vi mwen ki make vi m, so se yon bagay ki ekstraòdinè. Men, e kòm ou sot di la osi nou fè yon pakèt seleksyon, ou kòmanse fè seleksyon depi a 17 an, ki pi bèl moman ke ou pa janm viv dan la seleksyon ayisyèn de foutbòl ou di mwens nan jwèt sa an jeneral? Pi bèl moman m ke mwen pase, se lè ke m te chanpyon Konkakaf, 2010. So, sa se vrèman, vrèman, vrèman pi bèl moman m nan vi mwen. Paske lè n rive, lè n rive, lè n te rive kòmsi nan moman an, yo di ekip sa p ap fè anyen. Epi nou parèt nou bat tout moun. Nèt. E anbyans, ou konn sa k m renmen ke se pa kòmsi se te gen kòb, te gen anyen, tèlman te gen yon amou nan ekip lan. Coach lan parèt li di men met amou sa. Epi l fè n kwè nan tèt nou pa gen anyen ke n pa ka fè. Kiyès ki te antrenè a se epòk? Gaspard. E sa epòk sa e Gaspard te antrene. Donk so te gen yon bèl, bèl anbyans. Nou kòmanse ap bat moun depi Kwadèboukè, bat Italyen, bat Brezilyen, n ap bat moun Sendomeng, nou fin kalifye Sendomeng, n ap bat tout ti 17 ti mesye yo, epi n al bat moun Trinidad. So sa se pi gwo moman ke m pase nan seleksyon an. Aprè, lòt pi gwo moman m tou se nan Tigrès. So, chak jou m ap pase pou moman, se, a vrè di, lè m ap meyè jwez la, se pi bon moman. M meyè jwez chak, prèske chak 2 zan, 3 zan. So, men, pi gwo moman m se meyè jwez avèk kalite ke m te fè l la, paske m santi a lepòk ke m te anfòm on ne peut plus. E kounye a, èske ou toujou ap jwe oubyen ou pa, ou deside pa jwe kounye a la, kisa ou chwazi fè? Mwen menm mwen te deside kòmsi pa jwe boul Ayiti, so, m te di a m p ap jwe, depi Ayiti m di m p ap jwe foutbòl. Donk e kounye a, ebyen, kisa ou fè kounye a? Pou kounye a, bon, m toujou ap jwe, m toujou ap distrè m, so, men m poko jwenn yon klèb vrèman pou m te kapab entegre, men m toujou ap distrè m. Men daprè ti rechèch ke nou fè, nou wè kounye a ou pran chemen pou al sou ban a touch lan antank antrenè. Wislin antrenè kounye a. Wislin, kòman sa ye, kòman eksperyans sa ye jiska prezan antank antrenè? Èske ou kòmanse antrene ekip oubyen poko? Ya, an Ayiti, so m te kòmanse avèk Tigrès, mwen menm avèk Kajis. Ou fè staj nòmalman? Padon, Kajis. Wi, nou fè staj, wi. Se byen, se byen. Nou fè staj, mwen menm ak Kajis, nou fè staj. So, pandan ke m te nan Andjan, m te konn antrene timoun U13 yo, ti medam yo, ki te kòmsi ap amelyore. Pou jiska prezan, coach p ap vini, ou lage nou, m di no, m pa lage nou, just. Ou konnen bagay yo etap pa etap. So, men, pase. W ap vini. Se enpòtan, paske ou konnen, e sa n bezwen, paske ou konn, yon jwez oubyen yon jwè ki kite jwèt lan, se yo menm nou bezwen nan tèt seleksyon oubyen nan tèt klèb an Ayiti. E li pa toujou yon boul, li pa janm fè anyen. Coaching nan, m panse coaching nan se sa. Epi ou tande se li menm ki direktè sesi, se li menm ki bagay. Bon, donk, se byen, mwen felisite w paske ou chwazi fè sa. Alò, e Wislin, m ap tounen bak avè w paske n ap fè yon lòt tip d'interview e paske se yon jwez e move. menm ou vin gen la, e tankou jan Steve sot di l la, e pa bagay ou jwenn fasil, ou wè ke yo al chache jwez yo, yo mete yo sou yon plato konsa, epi y ap ekspoze yo, y ap fè yo pale de yo menm, pase yo, kisa yo fè. Men kòman lavi w ta pral ye menm nan jenès ou an Ayiti tankou yon jèn fi, e kòman, paske nou konnen kòman peyi a ye, yon peyi ki di, yon peyi bagay yo difisil, e kòman jenès ou te ye menm? Jenès mwen te byen, gras a Dye, paske m te leve nan yon fanmi ki pa t osi mal. So, se sa tou Bondye te ban m opòtinite sa. Ou pa janm soufri, ou pa t nan grangou, Non, m pa t nan grangou. Petèt Ayiti m ye, jodi a m ka fè yon jou m pa manje, men demen. Ou pa t nan grangou, ou pa la avè m. Sa k fè w te mèg konsa? Travay. Travay nan foutbòl la oubyen? Non, non, kòmsi lè m o debi, lè m te piti. Kòmsi. Fò n konnen. Nan foutbòl la. Kòmsi lè m te, kòmsi lè m te parèt tou piti. Lè m te parèt tou piti an, paske. Ou ale, menm jan avè m, ou ale. Kòmsi lè m te timoun manje pa t janm enterese m. Se, gade. Lari a t pou mwen. Men ou pa t gen pwoblèm, fanmi an pa t pi mal pase sa, ou jwenn ti manje w. Non, m jwenn manje m, so, m pa t pi mal pase sa. Lè w te konn al nan tretman, ki yo te konn al nan tretman? Ou te konn. M te konn, m te konn, yo konn vin dèyè m lakay mwen. Oh, yo vin chache w. Ya, apre sa, nou konn ale, apre sa m te gen lòt jwez ki te rete tou pre lakay la, epi li konn al avè m, bagay sa yo, so nou pa t vrèman. So, jenès ou, kèlke pa, li pa yon bagay ki te difisil. Non, li pa difisil. Ou pa t nan mizè, ou pa t nan mizè, kòmsi, non. M te leve m jwenn kòmsi moun lakay mwen tou genyen, so nou pa t vrèman, vrèman nan difikilte pou manje, pou bagay sa yo. Men ou di ou te konn fè ti travay, ki jan de travay ke l te ye? Ki travay? Non, m pa konnen, se sa k fè m Nan ki laj? Nan bagay? Non, kòman pale de travay? Ay, foutbòl sa yo, nou pa... Ah, ok, ok. Mwen panse travay la, travay. Wi, mwen panse nan pale a. Mwen panse nan izin, nan vann dlo, nan bagay. Travay mwen, sa m di, ben, mwen konsidere l konsa, paske nou toujou ap pran plezi nou, n ap di, ah, Nou al travay la, wi. Depi wè vakans lan te, epi m pa janm nan vakans, se sa k travay. Oh, wè. Ok, ok. Lè w di w pa janm nan vakans, m pa konn wè sa. Konn gen chanpyona feminin vakans Ayiti? Ah, oh, m pa janm Fi menm oubyen yo jis antre? Ki kote? Ya, yo fè Lazil, sitou andeyò yo. Yo fè Lazil, yo fè Okap. So, bèl chanpyona vakans. M konnen Dadou Jean Bart konn fè yon ti bagay e Laplèn. Ah, Laplèn. Bèl chanpyona. Bèl chanpyona, wi, chanpyona feminin vakans, wi. Ekip chanpyon w ap gen 5000 dola ameriken, bèl chanpyona. Lè w deplase w al jwe konsa, konbyen kòb yo peye w? Ah, ah, sa, ah. Mwen, m raple m te konn al jwe chanpyona vakans, yon nèg konn ban m 20 goud, yon pakèt kòb li ban mwen. 20 goud a sèt epòk, m al jwe chanpyona vakans, m chaje lajan nan men m. Rosie, pandan n ap pale konsa, m sonje gen Ticket te, you know, kòmsi onore anpil fi, ou te pami youn nan medam sa yo. Kòman w te twouve sa lè Ticket te fè sa pou medam yo? Paske m panse li enpòtan. E pil medam yo, jounen fanm, yo te gen posibilite onore w, m panse kanmenm se te yon bon bagay pou ou kanmenm. M fyè, m fyè. So, m pa, nan jenerasyon pa m nan, se pa djòlè, so, si y ap pale de foutbòl feminen, ou pa di Wisline kòmsi, konnen moun sa fèk vini nan foutbòl la. Men, Wisline, men èske sosyete an Ayiti pa konn mete w de kote? Paske nou konnen ke nou se yon pèp ki prejije anpil. Èske pou stil ou etanke fi, E yo wè w gen stil gason. Èske yo pa konn yon ti jan di, yo wè w, yo minimize w? Èske w pa soufri de sa an Ayiti? Ou di, ou wè nan lavi, je m'en fous de toute critique. Ou konn poukisa? Paske ou tankou yon fi, y ap pale w mal. Ou tankou yon gason, y ap pale w mal. Nenpòt jan w ye a, y ap pale w mal. So, mwen viv selon mwen menm. Mwen, sof ke mwen, sa m ap fè a, m p ap deranje pyès moun alantou m. That's it. Exactly. So, ou pa ba moun regle anyen pou ou. Men, ou sa kesyon m poze w la, ou estime ke E genyen an Ayiti vre. Genyen an Ayiti, se ou sa genyen plen, plen genyen an Ayiti, genyen, genyen. San moun nan pa menm bezwen konnen pèsonalite a, epi nan kiyès ou ye, epi nan jije w. Jije w mal. Sa va, sa, kòmsi lòm nan e konsa li an jeneral. Men, Erisine, pou, paske, bon jèn jan k ap gade la, ou marye, ou gen men, ou gen ou gen pitit, pale ba, gen anpil bon jèn jan. Bon, talè, m pa marye, m pa marye, men, so, m gen mennaj. Ou gen mennaj, sa vle di, nèg k ap gade la pa gen nèg ki gen chans menm. M pa kwè. Pa ou, di pa, mesye, pa mwen, m poze kesyon pou nou, pa, ebyen, li poko marye, ka gon bagay kanmenm, wi, li poko marye. Se lè moun nan marye, epi ka gen, ou marye. Wisline, lè Wisline pa sou teren foutbòl lan, kisa l renmen fè menm? An deyò de foutbòl lan, so, m te, m byen di w, 2 zan an fakilte kòmsi kontablite, so, m te, e pa sa m te vle. Ou konnen yo ban m bous la, mwen pran l. Men tout sa ke m te vle se jeni, ki pa reyisi akoz de foutbòl tou. Men m panse an deyò de foutbòl lan, jan m di w lan, mwen renmen kòmsi pou Wisline ta jwenn yon travay serye, kòmsi jan ke mwen vle vi m ye a. So, pou m endepandan de tèt mwen. Se pa moun k ap di men, men, men. So, m jwenn yon travay serye pou m kapab fè avni mwen. Men, lè w di 2 zan inivèsite a isi oubyen Ayiti? Non, Ayiti. Oh, Ayiti. Men lè w te Indiana, ou pa t janm enterese nan kesyon, paske ou fini klas ou kanmenm an Ayiti, ou pa t janm gen posiblite pou al lekòl? Indiana, se sa fè m di w soufrans lan. So, Indiana, kòmsi, lè w pwopoze moun nan, kòmsi lekòl, y ap di w, ah, tèl bagay fèt tèl jan, tèl bagay fèt tèl jan, pa gen posiblite lekòl nan laj nou nan sesi. Ah, tout sa, kòmsi vin, kòmsi dekouraje w. So, bon, m fèmen parantèz sa paske m pa. Ou pa vle pale de. Men kounye a la, e ou si nou pa jwe ankò, e mentnan, e kòman ou wè tèt ou? Ki sa ou wè nan fiti? Ah, men sa vle di kòmsi, mwen fèk antre isi, so, apeprè m prèske 7 mwa isi. M vle kòmsi mwen vini pou m fè yon bagay serye. Paske isi ba w tout posiblite. Ou wè sa m di w lan? Mwen m vle pase pa meyè posiblite a. Men m konnen pou m fè l, fòk mwen soufri dabò pou m fè li. Non, li pa ta sipoze konsa, non. M panse ke si ke ou jwenn bon ankadreman, si ou jwenn bon moun alantou w, m panse ke li pa ta sipoze oblije soufri pou reyisi avè l. So, ya, men. Se yon mantalite petèt nou menm Ayisyen genyen, Ayisyen ki isi le pli souvan avan, yo di w monchè y ap ba w presyon, monchè mwen m te vini, m te soufri, m te sesi, m te sela, men li pa ta sipoze konsa. Mwen vize, se paske Ayiti, mwen te vize Ayiti, so, m pa ka travay pou ti kòb sa. Non, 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 non. Sa vle di mwen vin isi pou m kapab wè, m ka fè le meilleur de mwen menm, pou m kapab ale vè lavan. Men, e Wisline, si gen yon jèn k ap gade w la menm ki, hey, ki ta renmen rive nan nivo, ki ta renmen fè sa w fè nan jwèt sa a, ki mesaj, ki mo de rekonfò, ki motivasyon ou kab bay jèn fi k ap gade w la? Paske le pli souvan, an Ayiti, lè w jwe foutbòl, yo minimize w, lè w jwe foutbòl, ou se fi, yo pa pran w serye, lè w jwe foutbòl, yo gade w mal, lè w jwe foutbòl, sosyete a rejte w. Pou ki mo dankourajman, ki sa w ka di yon jèn la k ap gade w e pou l kontinye nan jwèt la? Just pou m rezime a sa w di an, kòmsi mesaj mwen pou yo, sitou pou jèn fi an Ayiti. So, bliye se kòmsi se te gen sosyete ki alantou nou. Yo viv sèlman de tèt nou, men pa nan sans negatif. So, vi an konpoze de ou menm avèk lòt moun yo. Se sa ou kwè nan tèt ou a, sa ou vle fè a, e li pou fè. Mwen menm m pase pa etap ki difisil lan pou m moute kote m rive jodi an. Se anpil volonte nan lavi w, disiplin, detèminasyon, epi kwè nan Bondye, epi di tèt mwen, m gen yon destinasyon, m gen yon objektif kote m vle rive a pou m rive la. Se sa l ye. Si w ap okipe de sa moun ap di, w ap toujou fè bak. Just panse a avni w epi a tèt ou. Se sa l ye. E foutbòl feminen an sitou, pa dekouraje medam. Gon pakèt bagay ke nou ka fè depi nou gen talan, sitou kounye a gen viziblite. Gen anpil pòt ki ouvè pou nou. Se kwè nan tèt nou, travay di anpil, pa janm bouke. Sitou nan foutbòl feminen, paske fòk ou travay pou rive la. E Wisline, anvan m kite w ale, Stéphane, m gentan poze, paske m p ap bliye poze kesyon sa byen rapid, fè l vit pou lè la prèske rive. Kòman w wè Nerilia? Èske w konn Nerilia? Nerilia an Frans nan Montpellier jounen jodi a, m pa ta ka kite w ale byen vit pou m pa poze w kesyon sa. Ya, m konn Nerilia byen. E ou konn Nerilia byen, kòman w wè Nerilia gentan rive, ki rive kote l ye a? Ya, e pitit fi m se yon moun ki M espere ke l ap fè plis, plis, plis bagay nan foutbòl feminen ke nou tout. Se pa paske l gen pi bon talan nan, se li se yon moun ki tèlman saj e enb, li gen yon pakèt bagay li ka fè. So, se yon moun ki m espere ke etwal, se yon etwal k ap briye byen nan, pou Ayiti an un mot. So, li se yon jwez ki, m pa ka de, mwen menm, gen moun ki gen, ki pa, ki gen erè men m pa ka defini kòm erè paske mwen m tèlman renmen jwè a, so m tèlman renmen jwez lan, Li menm avèk Batcheba lui. So m jwe avè yo, m antrene, m jwe avè yo, m antrene yo, kòmsi m vin kòmsi retwouve m nan yo. Se yon ti pitit ki travay anpil, ki trè disipline, ki trè enb. So li pa rekonèt ke l konn jwe. Se sa m renmen lakay li. So konn jwe a, sa pa pou nèg la. Li toujou, kòmsi li menm Batcheba yo tèlman kòmsi kole, li toujou estime Tcheba pi fò pase l. Defwa m konn di, mwen pa konn jwe, li di m non m pa konn jwe Tcheba. Tcheba, Tcheba se Tcheba. Sa vle di se nan sans sa, se sa k pral fè l rive, paske l pa rekonèt ke l konn jwe. Se yon ti pitit ki trè trè enb, e kote l ye a, li merite la. Wisline, manman w la toujou, pa vre? Ya, manman m jèn. Ebyen, ok, so, m renmen lè nou parèt nan show an pou n ap pale de manman nou, pou n salye manman nou. Avan nou kite w ale, voye de twa mo pou manmi an, pou w fè l konnen kijan w fyè de li menm, kijan ke l te batay avèk lavi an pou ou menm. Merci manmi chérie Jetta Muscadin, but son yon dam ki trè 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 solid, ki trè ankourajan, ki batay anpil. So m pap janm bliye w nan vi m, e sa fè pwofil Facebook mwen se toujou ou menm. So sèl rèv mwen se pou byen nan vi m. I love you. Wow. E Wisline, lè w, e ki manje w renmen manje? Eben. Ki manje favori w? Manje favori m, Diri ak korosòl. Ah, padon, diri a pwa tchous epi ji korosòl. Sa vle di ji sa, ji sa se ji ou bwè. E ki jan de mizik ke ou renmen tande menm? Konpa sitou, bon, Arly m plis renmen, apre sa, zouk pafwa. Nèg k ap plenyen an. Men se Arly m renmen. E jwè prefere w ke an Ayiti, ke aletranje, kòm lòt ap lòt ap. Jwè prefere m ki Ayiti, kòm m konn toujou di l, se Jeff Louis. Byenke zanmi pa m tou, men byenke dèfwa li fè tèt mwen gwo nan foutbòl la. James Marcelin, epi Charles Hérol Junior, pou fi yo se Viola Nord, jan m te di w Nadège Janvier epi Milan Tellez. Pou gason yo, aktyèlman si m ap gade, so, m wè Luka Modric, tan dòt jwè, men moun sa yo m kanpe sou yo, se sa yo ke. Se sa. Alò, e Wisline, nou di w mil mèsi paske ou te aksepte envitasyon te vin nan Sport Mag, se sa Sport Mag la, ou wè l, de kote nou mete atlèt nou yo an valè, ou di nou yon pakèt bagay ke nou menm nou pa t konnen la, m panse ke fanatik yo, moun k ap gade yo lakay yo la pran anpil plezi pou y ap gade yon jèn demwazèl ki t ap jwe jwèt la sur le plan international, ki t ap jwe l pou Ayiti, ki pase anpil mizè, nou tande tout sa l sot di. M di w mil mèsi paske w te aksepte envitasyon an. Ankò yon fwa, mèsi paske w te mete w disponib nan Sport Mag Steph. Alò, m ap kite w fèmen show a avè nou. Ou di, mèsi, mèsi Wisline ankò, e jan w sot di an, pou disponibilite w, paske nou konnen l pa t fasil pou n jwenn ou, men kou n kwaze avè w la, ou di pa gen pwoblèm, nou kontan ke w te la avèk nou. E ou menm tou k ap swiv nou nan kèlkeswa kote a, kèlkeswa peyi a, nou di w mèsi paske w rete fidèl avèk nou. Rete fidèl e toujou pataje show nou an. Pa bliye, ou ka toujou swiv show nou yo sou Haiti TV e Sport Mag sou YouTube. Epi nou la, yon lòt semèn ankò, n ap vin avèk yon lòt show byen cho, byen move. Alò, pa bliye tou show sa a, Stéphane Guillaume, kiyès ki te rann li posib? Gras a T-Mobile, man. T-Mobile. Thank you guys, telefòn peyi a branche l, rele l m ale. Bye bye, n ap kwaze ankò. Bòn foulay. Yeah, foulay! Thank you man. Very good.